Bonsoir tout moun, kòman nou ye? Mwen swete nou byenvini sou paj sa, kote ke nou pataje anpil konsèy avèk nou debat anpil bèl sijè e nou fè anpil pwomosyon tou. Jodi a, mwen vin pataje 8 konsèy, 8 bagay ke ou pa dwe janm fè pou pèsonn sou latè. Premye bagay ou pa dwe fè pou moun, se chanje aparans fizik ou pou moun. Si, tankou m konnen gen fleyo, moun ap chanje fòm, fòm koka, fòm malta, m pa konnen. Li vin tounen yon mòd nan moman an. Fè l, si w pa santi w alèz nan kò fizik ou, fè l pou ou menm. Fè l paske w ap santi w byen nan nouvo kò ke w ap achte a. Men, pa chanje l pou pèsonn, pou se yon moun ki pou mande w pou chanje l, ou di mwens si se kèk fawouch, kèk bagay, tankou gon bagay nan kò w ki pa anfòm, pou w kite se fawouch, se yon bagay yon moun di w ki fè w chanje l. Tout sa w ap fè, bat pou se pou ou menm dabò, avan li pou nenpòt lòt moun. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, pa chanje tanperaman w pou moun. Ou gen tanperaman w, ou fèt avè l, rete avè l, pa chanje l pou pèsonn. Ok? Twazyèm bagay, pa achte figi moun. Yon moun ki renmen konpayi w, ki vle rete bò kote w, l ap rete bò kote w. Yon moun tou ki pa renmen konpayi w, ki pa vle rete bò kote w, ou mèt fè sa w vle, li p ap rete bò kote w. Ou te mèt ap achte figi l, si ou gen yon avantaj ke l anvi jwi de li, l ap vini, l ap jwi avantaj la, alafen, l ap prale kanmenm. Donk, rete moun ou ye a, rete otantik. Katriyèm bagay, pa kache sa w santi. Se pa nan sans, si w renmen yon moun, ou gen dwa di moun nan sa, si toutfwa ou santi w kapab. Men kache santiman an, tankou refoule, tankou moun nan fè w yon bagay ki pa fè w byen, pou pa deranje moun nan, moun nan deranje w, ou menm ou pa vle deranje l par la suite, moun nan fè w yon bagay ki pa fè w byen, ou kite bagay la ap manje w anndan, ou pa ka di moun nan, ou pa vle di moun nan sou pretèks ou pa deranje moun nan, ke sa l fè a pa fè w byen. Pa refoule santiman w, pa kache sa w santi. Ou pa bezwen fè malelve avèk moun nan, ou pa bezwen di moun nan sa nan yon ton awogan, men fè moun nan konnen sa l fè w la pa fè w byen. Li pa fè w li, petèt li ka byen fè w li, li menm li pa menm konnen si sa deranje w. Men si w pa janm di l anyen, l ap toujou kontinye fè l, l ap toujou kontinye deranje w. Ou konprann? Donk, pa kache sa w santi. Senkyèm bagay, pa kite se yon moun ki ka fè w ere. Se ou k pou fè tèt ou ere avan. Apre sa, tout lòt moun ap vini kòm degi. Pa kite kle bonè w se nan men yon moun li ye. Se moun sa ki ka fè w santi w ere. Se moun sa ki ka fè w santi w byen. Bat pou w pwofite de vi w, pou w renmen tèt ou jan w ye a, epi yon moun ap vini, apati w ap pataje sa w genyen avè l, men se pa moun nan ki pou vin pote lanmou pou tèt ou, ki pou vin pote bonè pou ou. Pa kite se moun ki rann ou ere. Sizyèm bagay, toujou mete tèt ou an priyorite. Menm moun ki gen timoun yo, pa mete timoun nan se sèl priyorite nou. Gen moun ki fè timoun, yo bliye tèt yo, yo bliye yo nèt tankou yo pa egziste ankò, se sèl timoun nan. Non, toujou kreye yon tan pou tèt ou, toujou kreye yon tan pou fè sa w renmen, toujou kreye yon tan pou ou menm. Paske timoun yo lè yo gran y ap prale, men se ou menm sèlman k ap ret ak tèt ou, pa gen moun k ap ret avè w. Setyèm bagay ke w pa dwe fè, aprann di non lè sa pa bon pou ou. Si bagay la pa bon pou ou, aprann di non, m p ap fè sa paske li pa bon pou mwen. M pa vle sa paske li pa bon pou mwen. Pinga nou kite se, menm lè bagay la pa bon pou nou, bagay la ban nou pwoblèm, men pou nou pè di moun non. Gen moun ki gen pwoblèm sa, yo pa ka di non. Si yon moun mande w yon sèvis ou pa ka rann li, ak tout sajès, tout konpreyansyon, w ap di l ke w pa kapab. Sa pa fè w pa yon bon moun pou sa. Uityèm e dènye bagay, sispann viv pou enpresyone moun. Gon bann nan nou, n ap viv se pou nou enpresyone moun, pou nou fè moun plezi. Non. Anpil fwa n ap enpresyone yon moun ki pa menm konnen egzistans nou. Anpil fwa n ap viv pou nou fè yon moun wè, achte bagay chè, achte odela de sa nou gen k ap antre nan men nou, jis pou nou fè moun plezi, epi moun nan pa menm wè nou menm. Sispann viv pou enpresyone moun. Se ti konsèy sa yo m te pote pou nou. N ap wè yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bon wikenn tout moun.